Enfòmasyon, madam, mesye, aprè Lakou Siprèm peyi Lèzetazini Damerik fin anonse yo otorize entèdiksyon TikTok, se gwo rèl ki genyen non sèlman nan peyi a e menm nan kèk peyi ki pat elijib tankou Ayiti, men moun yo t ap fè lajan akoz Etazini. Daprè sa CNN chèn televizyon ameriken an rive rapòte, gen plis pase 7 milyon biznis k ap pèdi plis pase 1 milya de dola pa mwa si TikTok fèmen. Gen 2 milyon kreyatè kontni, sa vle di moun ki gen kont TikTok k ap poste videyo, ki kapab pèdi plis pase 300 milyon de dola. Humm! Selon magazin Forbes, plis pase 24 milya de dola aktivite ekonomik rive menase si TikTok fèmen. Waw! Madam, mesye, nou poko diw anyen, chita. Yon lòt kote, madam, mesye, Darren Jason Watkins Junior, tout moun konnen sou non IShowSpeed, youtubè ameriken an. Li rive anonse pa twò lontan la, li pral vin vizite peyi Dayiti. E li menm prevwa reyalize yon live ekstraòdinè nan peyi a. Nou pral ba w detay. Pa bò kote prezidan ameriken an, ki se Donald Trump, Mesye sa kanpe an king a la ganach, zo bèf. Li rive anonse yo pral mete yon liy telefòn disponib pou ameriken yo kapab rapòte migran ilegal yo. Waw, koze yo anpil. Madam, mesye, se tout enfòmasyon sa yo nou pral kapab pataje ansanm avèk ou. Ba w plis detay e pataje ansanm avèk ou lòt enfòmasyon egalman. Nou mande w chèche yon chèz rale l chita. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou l'actualité dans le monde. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la. Si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo, kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l, e opinyon w nan espas kòmantè a, l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo, paske koze yo vrèman anpil. Jan nou te anonse w sa, madam, mesye, vandredi ki te 17 janvye 2025 lan, Aprè Lakou Siprèm peyi Lèzetazini Damerik fin anonse yo otorize entèdiksyon TikTok, se gwo rèl ki genyen non sèlman nan peyi a e menm nan kèk peyi ki pat elijib tankou Ayiti, men moun yo tap fè lajan akoz Etazini, yo te jwenn monetizasyon an. Donk lè kòb la fèt, yo transfere l pou yo nan peyi Dayiti. E tout granmoun, tout jèn te santi yo soulaje paske la yo kapab fè kòb la. E se sa k fè w wè vire tounen, anpil moun ap fè live. Menm lè moun nan pa prèske gen anyen pou l di, men l ap fè live. E se pa sèlman Ayiti non, menm nan lòt peyi yo, yo ap fè live. E se yonn nan rezo ki pi fasil, non sèlman pou yo abòne ansanm avè w, pou fè views, e pou fè kòb la tou. Paske nenpòt sa ou fè bon, jan w lage, ou bon. Ou pran mizik la, ou kòmanse ap danse, pale, ou lage l. Sa w tande a, views. Aplikasyon sa se chinwa yo ki te rive kreye l. Men l pran mond lan pou li, spesyalman nan Amerik la. Madam, mesye, analis yo kòmanse gade gwo enpak negatif k ap genyen sou peyi Lèzetazini Damerik. Yo wè bagay la vrèman ap konplike. Daprè sa CNN chèn televizyon ameriken an rive rapòte, gen plis pase 7 milyon biznis k ap pèdi plis pase 1 milya de dola pa mwa si TikTok fèmen. Gen 2 milyon kreyatè kontni ki kapab pèdi plis pase 300 milyon de dola. Selon magazin Forbes, madam mesye, plis pase 24 milya dola aktivite ekonomik rive menase si TikTok fèmen. E madam mesye pou n kontinye enfòme w, gen plis pase 170 milyon moun k ap itilize aplikasyon TikTok la nan peyi Lèzetazini Damerik. E dat Lakou Siprèm nan peyi Lèzetazini Damerik bay pou TikTok kapab fèmen an, se 19 janvye 2025 lan. Men nou espere ke yo pran yon lòt rezolisyon, paske bagay la pap dous pou anpil moun. Paske gen moun chak mwa, li konnen l gen yon salè, li pa nan travay ak leta, li pa nan lòt antrepriz a moun, ebyen li menm l ap kreye videyo, l ap lage. Men pou n kapab kontinye enfòme w madam mesye, Etazini rive kreye yon aplikasyon prèske menm jan ak TikTok ki rele Clapper. Men èske l a pral rive sou entènot yo menm jan? Paske grandi yon kont, grandi yon chanèl, oubyen nou kapab di yon paj, se pa yon bagay ki fasil non madam mesye. Men antouka, n ap swiv pou n wè kòman sa prale. Yon lòt kote madam mesye, Darren Jason Watkins Junior, tout moun konnen sou non IShow Speed, youtubè ameriken an. Ti nèg sa lè l te kòmanse, menm manman l wè se tan l ap pèdi. Li menm rive di l swa l kite kay la oubyen li kite sa l ap fè a. Ebyen, IShow Speed kite kay la. E pandan l kite kay la madam mesye, jounen jodi a, se li k ap take care fanmiy lan. E IShow Speed gen plis pase 10 milyon de dola gras a rezo sosyo yo. Madam mesye li rive anonse ke pa twò lontan la, li pral vin vizite peyi Dayiti e li menm prevwa reyalize yon live ekstraòdinè nan peyi a. E li rive anonse mesaj la pandan l gen yon toune nan Karayib la. Aktyèlman la li twouve l nan Karayib la, nan plizyè lòt ti peyi. E anpil planifikasyon deja ap fèt pou l kapab vin vizite peyi Dayiti. Youtoubè sa w tande a madam mesye, akoz de rezo sosyo, li jwenn Cristiano, li jwenn Messi, li jwenn prèske tout lòt jwè yo. Bon kite n di l konsa, li prèske jwenn tout gwo atis ou konnen yo. E menm nan seremoni Balon dò, se envite yo envite l, voye lèt lakay li pou l kapab vin ladan l. Ebyen se konsa. Alò Ayisyen yo, nou mèt rete tèt frèt. Talè konsa, n a pral jwenn IShow Speed. Madam mesye pa bò kote Donald Trump ki se prezidan ameriken an, li rive anonse ke yo pral mete yon liy telefòn disponib pou ameriken yo kapab rapòte migran ilegal yo. Sa vle di moun ki twouve yo nan peyi Lèzetazini Damerik ki ilegal. Otomatikman, moun nan pa rezide nan tè a, ebyen, lòske yon Ameriken wè l, li kapab kontakte epi y ap vin pran l pou yo depòte l. Donald Trump, 2024 la l pa t pou lapè, ta sanble 2025 lan li pa vin pou lapè menm. E madam mesye, gen yon enfòmasyon nou pral kapab pataje ansanm avèk ou de Lèzetazini Damerik, de sa k ap pase la yo. Tankou koze dife a e ekstraterès la, n ap vin enfòme w. Nou mande w rete konekte avèk paj la. Se tout enfòmasyon sa yo nou te gen pou ou. N ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.